la, kanpe pa, pa bouje non. Yo fè kaka la m fiziye w. Kanpe la frè. Deplase nou. Fè bak non frè. E, e, pa vire, pa gade. Desann non. Met manman ak papa w la, w ap gade a. Desann non frè. Yo, patizan kanpe la, pa gade m. Kiyès ou ye? Vire. Che. Kaka mesye. Bon sa m fè la menm? Yo mache frè. Bon m vòlè bagay ou menm. Yo Bredman fè isi. Bon depi w fè kaka la m ap fiziye. Che. Yo mache frè. Sa fè ridikil. Konbyen kaka nèg yo frè. Yo bon w pral avè m la menm. Yo, gade gen nèg deyò a vre. Gen nèg monchè. Men sa n ap fè? Nèg fè twòp tan deyò a tounen. Sa n ap fè? Sa n ap fè? M ap sòti mwen lwen. Nou poko ka sòti konsa non. Woy, a misye ap vin avèk nou sòlda. Bon, w al avè m la menm, bon, w al avè m la menm. Monte la, fè rapid. Men ki baz misye va ye la menm? Mesaj! Sa gen sòlda. Ou pral pete cheri. Gade, gade, pa tante fè m kouri la. Yo mache non. Mesye, w al avè m la fè. Yo mwen mache men. Kaka. Yo di w antre w ap fè kaka. Yo di w antre w ap fè kaka. Monte non. Yo di w antre w ap fè kaka. Monte fè. Lè la konn se nan paradi m ap mennen w. Mache. Yo, kanpe la papa. Oh! M gentan fouye misye. Nou sonje jwè sa? E se sa ki te fè n kouri anpil la. Jodi a la cheri w nan de twa men. A e li menm sa. M byen trese tèt ou baz. E, ou konn lokal sa pa lokal nou? Sa w fè? Sa w fè? Talè, talè, talè. Lokal sa ou konnen pa lokal nou? N ap tou repliye n tou antre nan baz a misye. Ann ale. Yo mache, w ap fè kòmsi. Lè w rive nan depo pa konn sa k pral pase w tande. Mache men. Lè w rive nan depo pa konn sa k pral pase w. Baz te trese tèt ou baz. Kanpe la frè m, kanpe la. W ap vin fè sis, w ap vin fè da. Mesye. Mache. Fè misye mache. Mache non. W ap vin fè sis. Mache, w ap vin fè kaka baz. Fè kaka mache non. Baz te trese cheve w baz, w ap pran konn. Kaka, ou tonbe, ou tonbe, w a releve. Misye ap pran tan e kòmsi w pa gason e mache. Sèl bagay la, w ap fè w mache. Gen foli badman, fè kaka, fè sis, fè dat, bay, fè sis, fè dat. Mache! Ou pa t leve pye w mache? Lè w t ap kouri avan yè, ou pa t wè jan w t ap fè nou kouri? Mache zago. Ey! Poze w! Poze w! Yo, sa w fè la? Sa w panse w ye? Sa w panse w ye? Se yon moun mouri li ye. Depi w ap kouri devan nou, yon moun mouri li ye. Mache zago. Se sekirite devan. Wap vin nan pipi sa. Wap pran yon esplikasyon pou ban nou. Esplikasyon. Anvan n ale sa bon sa, m bagay enterese m toujou la. Sa li la. Sonje ke ou te voye m al chache Dilma pou ou. Poutan m te fè yon dal tan deyò, m pa t janm vini. Wi, m pa t janm tande w. M pa rele w, m pa gen enfòmasyon. Ou konn yon nèg ki rele Tipo? Tipo? Non, m pa konn misye. Ou pa konn misye. Misye atè a la l rete, misye kout. Answit la misye ye? Misye pi dèyè a la l rete, dèyè a la l rete, misye rete. Non, m pa konnen sa l genyen. Se avèk misye m te kontre, jou lè ke ou te voye m dèyè dil lan. Lè m te fè dal tan deyò a bon. M pa t janm rele w lan tou. Epi se a misye m te kontre, misye pa t ban m aksè ak telefòn tou lè m te fin kontre a misye a. Epi misye te just lage yon bagay nan men m. Sa l lage nan men w la? Li lage yon materyèl nan men m, yon manch. Li just lage yon manch nan men m, but misye di m konsa pou m al chache dil la pou li, pou m pote dil la bay misye. Bon, reyalite, so, m pa t wè ni 1, ni 2, ni 3. Anyen pou m te fè, se sa m te wè pou m te fè. Rann misye sèvis sa. E kòmsi m ta di w se yon sèvis li te, m te pran materyèl la nan men misye epi m t al degaje m pou m te ka wè si m te al pran dil la bay misye. M ka byen di la, ou t ap chache dil la pou nou de. Egzakteman. Egzakteman. Paske ou konnen m pa t ap janm kite w dèyè. But, epi, e nan menm moman an tou, so, pandan m ap chache dil lan, epi m te jwenn kote a menm, kote nèg yo te stab, epi yo t ap pale de dil lan, epi menm moman sa tou, se motherfucker sa ki te tire dèyè m. Se li ki te tire dèyè m, an menm tan tou, se li tou, sa rive tou, yo tou kidnape m, yo tou jwenn m, yo kidnape m. Li te tire dèyè m, an menm moman an tou, m p ap ba w manti, ou konnen m pa konn fè erè, m te rale sou li tou wi. M gentan fè w konfyans. Oh, alè, m te rale sou li tou wi, m rale sou misye, pandan m fin rale misye bagay sa, e pandan misye te a de nèg, li fè yon lòt nèg kache, m pa konnen kote misye ap sòti, epi misye fout mwen yon bal nan pye bagay sa yo. Mesye, e bon, men bagay sa yo ki fè pye m nan mal la kounye a, tout sa m toujou rete, ya, men. E ti bwa menm, kòman n ap fè fò n rankontre misye? Non, ankò. Si misye ta avè w. Non, oh, a monchè, bon sa, m konnen m ba w respè, m ap fè tout mwayen ki posib pou m fè w wè avèk misye. Fò nou wè, fò nou wè. Eksplike m byen de Ti Bwa. Kiyès Ti Bwa? Èske se yon bòs li ye tou? Wi. Èske se yon chèf? On nèg, relax. On bòs li ye pou mwen menm, on bòs li ye, paske se a misye dal tan ke m te fè deyò a nou pa t janm wè a, se a misye m t ap travay. Se a misye m t ap travay, se a misye m te pran tout kontwòl, tout perimèt la nèt pou m te vini pote bay misye. Tout sa m fè m pote bay misye epi. Men sa, n ap fè yon alye. Egzakteman. Bon, e sa m te vle di w, m pa t, e sa k fè m te, m pase chemen kwochi konsa pou m ka rive sou ou. Si nèg la t ap pwoteje w, nou menm nou bezwen di l la. Non, m konnen w mechan, m konnen w mechan. E sa k fè m pa vin rive sou ou konsa pou w pa di m te trayi w. An, pou w pa di m te trayi w. Se konsa tou motherfucker sa li menm tou. M p ap ba w manti, m pa. Ebyen, jan w ap pale a, misye gen kontwòl di l la. Bon, di l la, e lakay misye li ye. E lakay misye di l la ye, bòs la. E lakay misye di l la ye. Bon, kounye a la, m p ap ba w manti, pou le moman la, nou byen rini la, epi misye pral rakonte nou tout sa k te pase anba. Si misye avè nou tout bon vre, misye sipoze ban nou kèk enfòmasyon. Egzakteman. Ase nou pral bezwen dè enfòmasyon nan men misye la, epi nou menm pou nou konn kisa pou nou fè, paske bòs la, oh, mwen, a mwen menm, pwojè pa m, m bezwen konn pawòl misye avan, epi pou m ka konn reyaksyon pa m ke m pral fè. Nou fini, mesye? Non, n ap tann ou kounye a la, nou ka pale. Bon, sa n ap fè nou? N ap gaye pye nou? Ou pa ko ban nou okenn enfòmasyon, n ap gaye pye nou? Kòman sa la? Bon, di la e nan men w li ye, lakay ou li ye, nan baz ou li ye. M konnen ou ka, ou gen enfòmasyon de di l la. Fò w ka di nou men kòman, men sa k fèt. Kòman tout bagay fèt. Bon. Lè yo te pran m nan, yo plede fè reyinyon, men m p ap ba w manti, m pa tande anyen. E misye ki kapab di kisa k te pase, kisa k pa t pase, paske w avè nou la. W avè nou la. Mesye. Pandansetan ke m p ap ba w manti, ou retire m nan pwoblèm, ou sove m. Men pa kont ke ou konn de kisa m te ye, de pou kisa yo te pran m. Men kounye a si w la e anndan kè manman w te ye, m panse ke fò w rakonte tout bagay nèt. Konn enfòmasyon, ou konnen. Dayè m moutre w bòs mwen, epi m gen yon lòt nèg ankò m t ap travay, m pral moutre w avè l, se ke m fè w konfyans. Kounye a si w la la, m panse ou vle fè alye ansanm avè nou, men m panse ke ou ka rakonte tout sa k te pase anndan an, kòman dil la ye, kòman l ye, kòman tout nèg yo ap fonksyone anndan an. E jiskaprezan m ta renmen ke pou gen kontwòl anndan an pou pot ba nou. Si misye avè nou egzakteman, fò l ka alèz avè nou, mete, fè nou konfyans. Egzakteman, bòs la. Men bòs la, m ta renmen w poze misye kesyon pou misye pale. Ay, mwen misye yon jan fistre. Mache non frè. Sa mesye. Sa n ap fè fè l avè m mesye. Yo mache bòlè. Yo kaka mache malpwòpte. Yo mesye yon bòs m ye mesye. Si n ap fizye m fizye m nou fini mesye. M soti nan yon de konsa. Yo mache mon ami. Ou twòp kaka n fè ansanm avan k fè ou pa vle mache a. Tchak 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 tchak. Mesye sa n ap fè avè m Yo Bredman, Bredman mache kanpe la. Tchak tchak tchak. Ou pral wè yon bagay. Vin fè sis w ap vin fè dat. Sa n ap fè afè nou? Sa n ap fè afè nou? Fò w pale fò, ou pale fò konsa. Oh, sa w vle m fè? Misye e bòs mwen ye tou mesye. Si n ap fizye m, fizye m. Silans. Bòs kisa? Silans. Bòs pèpè? Mesaj, met kontwòl nan perimèt la mwen. Sa yo jere pòt la. Ou sonje sa k te rive oparavan? Fè l non menn, fè l. Dayè w konn bizou, konn lokal sa l ka rive sou nou. Met kontwòl mwen. Sa n bezwen mesye, di m non, sa n bezwen, sa n bezwen frè? Oh. Nou sot lòtbò ansanm avè m epi nou vin. Sa n bezwen, mesye? Ta fin pale sou tout bagay. Gen de jan bagay yo ye nan baz la, mwen m pa mèt avèk jan nèg yo ap fonksyone. Ok. Pa bliye nou chak gen yon konsepsyon diferan. Alèz. Donk, e daprè imanis mwen, jan m te wè eta m te wè misye ye nan baz la, trètman yo t ap bay misye a, e malgre avan m te fè bal nan mouda misye, ou konprann sa m di w lan, e misye vin pran bal tou, malgre l te rale zam sou mwen, lòt kamarad la te tire misye nan pye. Lè m vin wè tretman misye ap pran anndan nan baz la, e sa pa t bon. Sa pa t bon devan je m, m te chwazi retire misye nan move tretman l te ye a. Donk, retire m te chwazi retire misye nan move tretman. Avèk ki objektif? E misye te ye a, mwen menm m vin met tèt mwen an je tou. Pa bliye se imedyatman w retire nèg la nan yon tretman ki move, pandan se tan nèg la nan yon baz li ye, ou konprann sa m di w lan, e ou menm ki sove avèk nèg la, ou soti avè l, e ou nan baz la, donk vi pa w menase. Wi, se sa. Donk, si nèg yo, bon m ka di w te konn kay mwen, fiks, lè konsa la baz m pa kache di w, m t ap pèdi tout manm fanmi m. Men, m poze w kesyon ou pa ko janm reponn mwen. Konprann? Avèk ki objektif ou te fè misye sove, ou te sove vi misye a? E sa m bezwen konnen. Objektif la li klè monchè. Objektif la se fò w jwenn misye. An bon reyalite, m panse ke misye sove mwen e pa avèk yon move objektif non. Konprann? Sa, se li k konnen. Imajine w, imajine w. Kote sa w di Tipo te ba ou a? Yo te pran l. Yo pran bagay la lontan nan men misye depi menm lè a monchè yo dezame misye bay yo pran zam misye dayè yon sòlda li ye e avan bal ba zam tonbe ou panse ke baz pral bay nèg la zam ankò poukisa pandan nèg la e èdmi l kale jo monchè. Bon sa, an palan de sa, nou ou chita la ou pale twòp. Mwen dayè m viktim anpil. Pa kont ke m te di w konsa dil la e nan men m te ye, se mwen ki te jwenn dil lan. Pa kont ke se te nou de m te di ke nou, m te di nou ki jwenn dil lan. M te di w m fizye youn, epi dil ret nan men m. But m pa nan chita pale tep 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 pou dil sa. A se m mize, m mize sou, m mize anpil. Dil lan gade, yo maltrete m anpil. Nèg yo boule m, ban m bal. Gon gwo tonton, gwo bab. Misye tèlman maltrete m men m panse ke m ap jwenn misye kanmenm. Misye ka fè m jwenn tout nèg nèt. Paske se di m kòman, èske dil lan la, èske l pa la? Se sa m bezwen konnen. Se sa m bezwen konnen tou, misye pa konnen di mwen. Yeah, èske dil la separe deja? Se sa m bezwen konnen. Èske dil la la, nan ki pozisyon li ye? Egzakteman, se sa m bezwen konnen. Paske nou pa nan chita la pede pale, pale, tep, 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 tep. Ah, e sa m bezwen konnen. Kote dil lan ye? Konn sa m ap di nou, mesye. Dil la poko separe. Pou kiyès w ap travay? Pou bòs mwen. Bòs ou a pa gen non? Wi li gen non, sa k pase? Tèt ou pou m koupe oubyen? Kite maja misye. Degaje w. Good man. Degaje w met anprent ou, retire malpwòpte kò w a sou telefòn nan epi rele madan bòs ou an oubyen rele bòs ou a kounye a, fè rapid. Sa w fè l? Yo, ou pa gen kesyon sa pou poze non. Fè sa rapid. Ou fè yon bagay, w ap fè sis w ap fè dat. Misye fè yon bagay misye ap fè kaka. Fè rapid. Merd. Shit. Ala kaka va pran apèl la. Yo, w ap bay fo nimewo la, mwen pou di sa k ap pase w la bay. Mwen pa fè misye anyen mwen e misye ri l ap ri. Sa k tonbe, sa k tonbe. W ap fè sis w ap fè dat. Yo, sa gen? Ou wè sou ki nimewo m rele w la? Enben wi, e Dega k ap pale avè w la, e sa k gen? Alèz, Will ban m pouvwa pou m fè sa m vle. Mon ami, sòlda w la nan men m. Oh, a misye koupe apèl la? E serye misye ap pale la? Bòs la. An bon reyalite, pandan nèg yo te pran m nan, lè yo t ap maltrete m nan, m pa t wè bòs la non mwen. Bòs la pa t vin sou mwen menm non. Bòs la pa soti konsa non. Mwen m pou m wè bòs la. Se genlè se yon chat mawon misye ye. Mwen m pou m wè bòs la baz. Anba Ayiti, lè bòs la vin Ayiti. Aktyèlman la, papa. Tande, nèg sa yo gen bagay nan men yo. Nèg sa yo gen bagay nan men yo. Ay, nèg sa yo pa. Nèg sa yo pa ret Ayiti. M ap di nou sa. Ay, yo vire tounen vwayaj. M ap di nou sa byen. Bòs la pa ret Ayiti non. Mesye, si jan eksprim nan ye konsa l ye, jan sa ye la, li pa ka rete nan palè ankò. Lekòl ou ye la oubyen nan pansyon ou ye la? Gad on kaka. Ou pral pase yon move moman la. Bò telefòn. Men vòlè n ye mesye, nou pa ka pran telefòn. Kiyès misye ap di? Kiyès misye ap di vòlè a? Kiyès misye ap di vòlè a? Kiyès misye ap di vòlè a? Yo, Bredman, kanpe tèt ou m pale avè w. Kiyès w ap di vòlè a? Wè isi a, nou pa konn bere nèg non, nou pa konn nan kaka ak nèg non. Misye ap di vòlè. Yo. Se si n ap tiye m, tiye m, nou fini yon fwa. Frekan menm. M p ap janm pran presyon nan men nou. Wè pèmèt sa e nou k mèt li. Ki mele m? Batman. Yo, ou pale twòp wi. Ou pale twòp. Ou pale twòp. Batman. Misye kòmsi e timoun ki rete avè l l ap pale la. Yon fwa l ye. Sèl sa m ka di. Ban m di w, sa w panse nèg sa yo? Shit, sa m ta di la? Ki plan n ta bay la mesye? Sa l di a, fòk nou ta gen yon etwi nan mitan lòt baz lan. Ya, pou n mennen bon enfòmasyon, epi pou n ka jwenn dil la, pou n ka rekipere dil la. Se sa m di la yo. Shit, m gon ide. Bòs la, m gon ide. Ide a fèt vrèman. L ap pase tou wi. M ap tande wi, manman. M gon piti la. Si n ta mete l. Bon, ban m di w, ou pa menm bezwen. Pami nèg yo, èske l p ap pase? Ou pa menm bezwen di sa w ap di a. Wè baz sa m soti ladann nan? Wè m soti la, e mwen k pou di w. Wè entegre nan baz la pa fasil. Baz la pa manyen anyen frèt non, mesye. Baz la pa manyen anyen frèt. Baz la pa manyen anyen frèt non. Mistikman, pa lafòs, mesye, pa manyen frèt non. Se gason w konnen w pral voye lòt bò a la baz. M pa kache di w non. N ap mouri grenn pa grenn. Kote pou m met kòb la pou ou? Ah, ok. Ebyen dakò. Woy! Leyou. Fèmen bouch ou la. Ki kaka sa? M ap pale misye ap fè bri wi. Mesaj Leyou. Bon nou fin banm kou nan. Yo fè djòl ou m ap pale. Gade yon kaka mesye. Mesaj Leyou. Met kontwòl sou misye. Misye ap pase nou nan kaka wi. Ann al met dèyè kòb la. Ay! Si n ap fout touye m, touye m nou fini mesye. Mouri bezwen mouri. Kounya la e Djed w ap fè menm? Sa Djed byen enterese w? An fann tèt ou la pale kaka la. Apa w ap replike. M di l deja e. Yo, va a Met kontwòl tande. Va a kiyès w ap pale a? Afè kaka sa ankò kote papa? Etou. Si se gason nou voye lòt bò a mesye. Se bal nou voye l al pran. E menm nou menm tou. Pa bliye m di nou nèg yo mistik tou. Nèg yo genlè gen dyab avè yo vre. M gon sipè ide, bòs la. Sa yon lòt ide. Sa ap pase kanmenm. M konnen di avan e la m te kwaze nan wout la la. Sa w panse ke m wè l sou lis mwen tou wi. Men sa w panse si m kontre avè l ankò, m pale avè l sou sa, m rale l sou sa, e l ap vin, l ap rantre kanmenm. Ou kwè sa? Ah, bon sa. Pou jan m wè manzè, manzè pa ka pa vini, e kòmsi m ta di w se yon moun k ap chache pou l antre nan sa, ou konprann non? Men gon bagay tou, m pa vle mete nenpòt moun pami nou. N ap swiv li, n ap swiv li, bon ou konnen konsa n ye, nou toujou swiv moun, n ap swiv li. Menm misye la, n ap swiv li, jan l ye la, n ap swiv li. Wi, bagay si voye sou kontwòl. Men sa w panse, èske w panse, èske m mèt fè sa, èske m mèt pale avè l? Bon, pou mwen se yon bèl ide, men tou fò n mennen ankèt sou demwazèl w ap di m nan, lè l fin enkli, pou n wè kòman l ap fonksyone. Ebyen, pandansetan konsa, nou pa pou chita pale la. Ou konprann? Nou pa pou chita pale la. Bon, m ba w yon ide ou aksepte, nou pral pase sou sa la pou n wè èske n ka reyisi avè l, pou n konnen. Ebyen, ann eseye rive pou n wè. Nou p ap pote boure konsa. Sof ke misye ap pran plis tan wi sou dosye sa. Pou n ka reyalize bagay la. Pase fò dil la tounen nan baz ankò. Fò n rejwenn dil la ankò. Ann ale. Demwazèl, sa k ap fèt? Bonswa. M ka ede w? Ki jan sa? Bon, m pa konnen, m wè w ap pale, m wè w on ti jan dekonsonbre, m pa konnen. Ou di w ka ede m. Èske w kwè w ka ede m? Wi, bon, m poko konn kisa l ye, m pa konn kisa w genyen, depi w esplike m. Si m ka ede w, m ap ka ede w. On nèg mwen yo pran. On nèg ou yo pran? Men depi w wè sa kèk timoun 2000. Medam yo pa jwe deyò a non, yo pran nan moun non frè. Se yon kouzen mari m. Kouzen mari w? Ey, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Ey, kanpe la, kanpe la. Kanpe la. Pa bouje non, frè. Yo, kanpe la, kanpe la. Ou ka tranble, ou ka tranble. Kanpe la. Kanpe la. Ou bebe. Epi, pandan m ap pase m tande yon diskisyon. Epi, bon, m aranje m, m mete m anlè pè, wè sa m di w lan. M mete m anlè pè, m bay vwa lepè nòmalman. Epi, m ap pase, m pase antre. Epi lè m antre, m wè pil moun, gen fi, gen gason. M pa bezwen di w sa m wè. Sa m wè m pa ka pale, ou wè. M pa kache di w sa, sa m wè m pa ka pale. Konprann? Depi w di sa, siman ke se li menm. Ou konprann non? Men, kijan w panse l aji sa? Bon, dayè, m pa konnen m ka ale avè w, m ede w jere sa, wè. M ka montre w ki bò. Paske misye mande m 20 000 dola ameriken e 20 000 dola ayisyen. E mari m pa la. Shit. Se pa kòb la m pa gen non. Sa vle di, nan kòb mari m nan m pa ka pran ladan l konsa. Ben m ka ede w jwenn men ou konnen ke si m ede w konnen fò bouch mwen grese tou, ou konprann? Nan ki sans? Ou konnen. Fò bouch mwen grese paske ou konnen bagay yo, e give to give. Give to give, ou konprann? Ou bezwen lajan? Ou bezwen lajan, m pa gen pwoblèm pou lajan. Pa gen pwoblèm? Pa gen pwoblèm, m ka ede w. Jis montre m kote nèg yo ye, apre sa m ap atenn sou ou. Men pa gen pwoblèm, m ka montre w. Bay grenn sa ou ban mwen, se yon grenn ki chè anpil. Kòm ou di ou konn kote nèg yo ye, ann ale. Pa gen pwoblèm. Vas-y.